mande videyo sa, jodi a m pote l pou nou. Nou mèt wè m jan nou wè m nan, sa vle di se tèlman ke m kontan pou m pote videyo sa pou nou jodi a. De kisa nou pral pale jodi a? Nou pral pale kijan nou ka moute yon pafen. Gen anpil moun ki t ap mande videyo sa, nou wè sa nan kòmantè yo. Jodi a nou vin, nou pote videyo sa pou nou, kòman nou ka moute yon pafen. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ok. Pou nou monte yon pafen pou chans, ou menm k ap di ou pa gen chans, lavi sa pa bon pou ou, jodi a nou vin pale ansanm avè w. Videyo sa se pou ou, ou menm menm. Pou nou monte yon pafen, n ap bezwen yon, nou p ap bezwen twòp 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 bagay. Men, n ap bezwen 7 bon poud. N ap bezwen 7 bon poud. 7 bon poud la, men m pa gen tout la, men sa yo se sa nou genyen ki dekachte, se sa nou sèvi avè yo deja. Men m montre w, men yo. N ap bezwen 7 bon poud. 7 bon poud la, m pral site non yo pou ou. Nou pral site non 7 bon poud yo pou ou avèk kisa w ap bezwen ankò. Premye poud w ap bezwen, w ap bezwen yon poud ki rele Respekte Kapitèn. Dezyèm poud, n ap bezwen yon poud ki rele Presipite. Twazyèm poud w ap bezwen, n ap bezwen yon poud ki rele Samdi se sa. Katriyèm poud n ap bezwen, n ap bezwen yon poud ki rele Top Top Tap Tap. Senkyèm poud n ap bezwen, n ap bezwen yon poud ki rele Se mwen pou wè. Sizyèm poud n ap bezwen, n ap bezwen yon poud ki rele Kole sou mwen. Setyèm poud n ap bezwen, n ap bezwen yon poud ki rele Rale mennen vini. Nou fin site non poud yo ba ou, kounye a nou pral di w kisa w ap bezwen pou w akonpanye yo, ki dlo w ap bezwen pou w akonpanye yo. N ap bezwen yon boutèy dlo benit. Yon boutèy dlo benit. Pase pa m nan, se mwen ki vide l ladan l. Men sa se yon boutèy wonm ye, se mwen ki vide l ladan l. N ap bezwen yon boutèy dlo benit. N ap bezwen N ap bezwen yon pafen damou. Yon pafen damou. N ap bezwen yon pafen rèv dò. Yon pafen rèv dò. Si ou bezwen l anpil, w ap bezwen, gen plizyè dimansyon nan sa. Gen ti piti, gen gwo. W ap bezwen yon pafen rèv dò. Men, m ap konseye nou achte gwo a pito. L ap plis avantaj ou achte gwo a pito. N ap bezwen yon pafen rèv dò. Li t ap bon tou si nou te jwenn yon ti fèy bazilik. Yon ti fèy bazilik, nou lave dlo benit la avè l. Nou lave l nan dlo benit la epi nou pran ji a. Ji bazilik la, nou mete ladan l. Pa anpil, yon ti kras tou piti. Pase nou konn bazilik santi bon. Se bagay ki rale chans tou. Apre sa, n ap rale, n ap pran asyèt nou. N ap pran asyèt nou, 7 bon poud yo m sot site a, n ap vide yo. Chak grenn poud nou vide. Tankou, pa egzanp, si n ap pran poud sa, tankou sa se premye poud m site a, nou pran l, n ap vide ladan l. N ap vide. Tank nou ap vide poud la, epi n ap pale, n ap di afè nou nan kè nou, n ap di kisa n bezwen, n ap di men kòman nou ta renmen vi nou ye, men kòman nou ta renmen viv, men kòman, men sa nou bezwen. Sou non, w ap vide poud la sou non sa w ap di a. Chak sa w ap di nan kè w, w ap pale pawòl ou nan kè w, w ap vide poud ou, w ap vide poud ou. Jiskaske ou fin vide toule 7 poud la. Lè ou fin vide li, apre sa, w ap pran dlo benit lan. Menm dlo benit sa m te di w la avèk bazilik la, w ap lave l. W ap pran bazilik la, w ap fwote l nan men w, ou fwote l, ou fwote l, ou fwote l, l ap fè dlo, ou pran yon ti dlo benit, ou vide sou li, ou lave l. Epi, pafen damou an, w ap pran pafen damou an, epi w ap vide l ladan l. W ap vide l nan poud la ankò. Pafen rèv dò a toujou, w ap fè menm jan pou li. Apre sa, w ap pran yon ti kleren, pa anpil, yon ti kleren, Ou vide yon ti kleren ladan li, apre sa, ou mete l la. Kounye a, w ap pran yon balèn. W ap pran yon balèn. W ap make nan balèn nan. Silvouplè, m wè gen moun lè y ap make balèn, yo pran l nan tèt pou desann. Non. M pa di l pa bon non, men mwen menm, lè m ap make balèn, mwen kòmanse anba, mwen moute. Lè w pran l nan tèt, ou desann avè l, e chans ou desann. Men, lè w pran balèn nan anba, ou monte avè l, se chans ou ou monte. W ap pran balèn nan, w ap kòmanse make. W ap make, w ap di pawòl nan kè w. Tank w ap make balèn ou monte, w ap di pawòl nan kè w. W ap mande bitasyon bò manman w, bitasyon bò papa w. W ap mande pou yo ba w pasaj. E kote w ap viv, nan zòn kote w ap viv la, sen an. Legliz katolik ki la a, sen an, w ap mande sen an pasaj, w ap di l pou l akonpanye w nan travay la, w ap mande bitasyon bò manman w pou w di l konsa, akonpanye w nan sa w ap fè a, ou pa gen chans, ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen pou byen viv, se pa konsa pou w t ap viv, ou se pitit malere, pitit malerèz, fò w byen viv, ou mande bitasyon bò papa w pasaj, pou ou mande yo fòs yo, pou yo akonpanye w nan sa y ap fè a. Epi w di l. Epi ou di l konsa, ou pa genyen non, si ou te genyen, ou te ka fè l kado yon gwo bagay. Men ou pa genyen, si se yon bouke flè, ou ka al depoze nan pye l, ou al remèsye l avèk yon bouke flè. Epi, ou limen balèn ou, ou limen balèn ou, ou mete l nan mitan asyèt la. Ou limen balèn ou, mete balèn ou nan mitan asyèt la. Apre sa, lè w fin pale pawòl ou, kounye a, ou pran tout bagay sa yo mwen sot di w la yo, 7 bon poud la, ou pran tout nèt, epi ou vide ti kleren an, ou fin brase l, pa brase l avèk dwèt sa silvouplè, paske dwèt sa se dwèt madichon. Ou gen dwa brase l a nenpòt lòt dwèt. Ou di mwen si w pran li, ou brase l, ou brase l, ou brase l. Lè w fin brase l, ou mete yon ti dife ladan l. Sa vle di, ou vide ti kleren an, ou mete yon ti dife ladan l. E m manke bliye di nou sa fanatik yo. Achte yon boutèy Florida, vide ladan l tou. Ay se chans ou k ap vini. Achte yon boutèy Florida, vide ladan l. Epi ou brase l, ou brase l, ou brase l, ou brase l. Apre sa, ou pran pafen sa a, ou vide l nan yon boutèy, nan yon po konsa. Mennen. Ou vide l, ou retire pafen ki te nan sa a, ou achte yon, fòk po a tou nèf. Ou achte yon pafen, ou vide pafen an kèlkonk nan yon lòt bagay. Pafen sa k nan po sa ou p ap sèvi avè l. Pafen ou fin fè a, ou pran l ou vide l nan sa a. Men w ap koule, met chouke, w ap koule ma a, w ap pran dlo a, w ap kite poud la ladan l. Poud la kisa w ap fè avè l? W ap pran poud la, swa ke w ap retire l poud sa, w ap mete l yon kote, poud sa ou gen dwa gen bezwen l toujou, pou si yon moun ta vle fè w mal. Si yon moun ta vle fè w mal, menm poud sa ou ka itilize poud sa ankò pou w pare mal moun nan ta vle fè w la. Lè ou fin vide pafen sa nan boutèy, silvouplè, pa mete l kote pou moun manyen. Pa kite moun manyen afè w. Sa a se chans ou l ye. Nenpòt moun ki manyen l, li gate l. Kit se te timoun, kit se te granmoun, pa kite l manyen l. Toujou met sa yon kote pou se sèl ou menm k ap sèvi ladan l. Kounye a, m pral di nou kòman pou nou itilize pafen an. Pafen sa a, l ap la pou itilize l lè w ap soti. Chak lè w ap soti, w ap pran pafen sa a, w ap mete l sou ou, w ap pase nan figi w. W ap pran epi w fwote, w pase nan figi w. Ou pase nan, ou pa santi kras nan figi w. Ou pa makiye figi w. Ou pa makiye figi w avè l. Ou pa santi kras nan figi w, dè zòrèy ou, nan fwontenn ou, la ou pase ti bagay, epi nan 4 manm ou pase la yo. Sou pawòl ou. Ou pran pa, w ap pase, tank w ap pase, w ap pale, w ap pase sou pawòl ou, w ap di si lakay te bon, m pa t ap pran lari, m pa t ap soti, m t ap rete lakay. Se paske lakay pa bon, m al chache chans mwen deyò a, m al chache chans mwen nan lari a. Ou pase nan 4 manm ou, dè jarèt ou pase nan manm ou. Apre sa, ou pran lari. Lè w fin pase sa a, lè w fin itilize pafen ke ou fè a, pa mete lòt pafen sou li ankò. Ou ka mete lòt pafen wi, men fò w pa mete l. Depi w mete l, pa itilize lòt pafen. Bon, m panse ke se la n ap kanpe avèk videyo a pou jodi a. Pou moun ki t ap mande videyo pafen yo, nou gen lòt toujou, men nou ba ou sa an atandan toujou. Nou, n ap chache, se pou ou n ap travay. Men pa bliye, a chak fwa ke ou pase gade videyo Majinyo sou chanèl la, pa bliye tou ban n yon abòne. Pataje videyo yo pou nou, fè plis moun wè yo. Ban nou yon like, l ap fè kè nou kontan. Ok, mwen panse ke se la n ap mete fen nan videyo sa. Mezanmi fanatik yo, m te kontan avè nou. Tchaw, n ap rekwaze a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.